Videyo jodi an, nou kapab wè ke mwen pa vini avèk ni pwodui pou m fè makiyaj, ni pwodui perik, bagay sa yo, m pa vini avèk tèt koupe. Nou konnen se sa yo Marcelo toujou ap prezante. Men jodi an, m chwazi fè yon ti pale ansanm avèk abòne m yo, yon ti pale fanm a fanm, antre nou, nou pral pale. E sa pa enpeche gason tande l tou, m konnen lè gason tande m di sa yo ka kouri soti sou videyo a, non. Sa pa enpeche gason tande tou sijè ki pral debat la, paske ou kapab pataje videyo a, madanm ou, mennaj ou kapab tande, paske mwen panse sa ap itil tout fanm, ok? Kisa ke li ye? Se konsènan de planin. Mwen pral eksplike eksperyans mwen antre planin lè m te konn pran l Ayiti avèk lè ke mwen vin pran l Brezil. M ap kontan tande pa w la tou, paske m konnen ou menm tou gen ti eksperyans pa w ke w fè. Ou pral rakonte m sa nan kòmantè yo. Ann ale medam, si ou fè pati pami youn nan moun sa yo ke m sot site la a, ki fè eksperyans lan deja, oubyen ki pral fè l, ki panse fè l, oubyen ki te fè l deja, m pa konnen, n ap eksplike m nan kòmantè. Paske m ap renmen tande pa nou an tou, pandansetan mwen menm m ap rakonte pa m nan, n ap kapab rakonte m yon ti kal nan pa nou yo tou nan kòmantè a, ok mes amours? Si w se youn nan moun sa yo, rete nan videyo a jiska lafen. Yon gran salitasyon a tout moun, lontan ke nou pa wè vizaj sa ap pale. Mwen konn poste videyo, mwen toujou poste videyo, men gen anpil tan ke mwen pa pale. Yon gran salitasyon avè nou, mwen te sonje nou anpil e m konnen nou te sonje m tou. M ap di nou byenveni sou chanèl Marcelo Civil lan pou yon lòt ti videyo. Videyo jodi an se konsènan de eksperyans planin, antre planin Ayiti avèk planin Brezil. Ann ale pou videyo. Avan nou ale pi lwen, ou menm k ap gade videyo sa sou YouTube, pa bliye enskri nan chanèl la. Ou menm k ap gade videyo sa tou sou TikTok, pa bliye abòne avèk chanèl YouTube nou an epi abòne avè nou tou sou TikTok, yon fason pou pa pèdi youn nan ti tèt videyo nou yo, paske pral gen bagay, videyo sa ap pote anpil lòt videyo dèyè l toujou, ok. Ok, mwen konnen gen anpil moun ki gen pwojè pou yo pran planin, paske planin nan lè w planifye vi w, ou, kòman m te ka di sa, ou planifye vi w, ou kontwole lè pou gen timoun ak lè pou pa gen timoun. Paske vi an mande sa, timoun ou pa ka kouri fè pitit adwat agoch, kouri fè, kouri fè, paske timoun mande anpil, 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 anpil responsablite pou w pran swen timoun nan, se pa kòmsi annik fè timoun nan konsa lage l. Pa egzanp, si w te leve konsa, fòk ou di, a non, pitit mwen dwe leve yon lòt fason, fòk mwen edike l, fòk mwen sesi, fòk mwen sela, fòk mwen sela. Se pou rezon sa a, planin nan vrèman enpòtan. Gen anpil moun ki pè pran l, paske li fè anpil lòt efè segondè nan vi moun nan, li chanje anpil bagay. Men sa pa pral enpeche ke ou fè l, ok? Paske lavi an se konsa li ye, w ap toujou, kèlkeswa bon bagay ou pral fè pou epanye kèk bagay, kèk malè de ou, bagay sa yo, w ap toujou wè l gon lòt efè ke l fè lakay ou. Lavi an se konsa li ye. Ebyen, ban m eksplike nou kijan eksperyans mwen te ye lè m te fè planin Ayiti avèk lè m vin fè l Brezil. An Ayiti, mwen te konn pran piki planin 3 mwa. Epi, lè mwen pran l, men kijan l te konn fè m. Sa ke l te konn fè m? Lè m pran l, mwen fè toule 3 mwa, mwen pa fòme. Tankou mwen pran, si m pran l la, mwen fè premye mwa, dezyèm mwa, twazyèm mwa, mwen pa fòme, men sou twazyèm mwa, mwen fòme. Règ la vini, men li pa vini kòmsi nòmal, li vini avèk yon, kòm m te ka di, vini avèk yon fòs, ou konnen li fè 2, 3 mwa rete l pa vini, lè l resi vini an, li vini avèk fòs, li fè, li pa fè nonb de tan pou l ta fè, gen de pafwa l konn rete l fè nenpòt mwa. Sa repete trè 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 souvan, gen anpil fi ki di ke lè yo pran l tou, yo fè l konsa, bon gen fi menm ki pran l ke li pa gen règ li ditou, e gen fi tou ki pran l ki gen règ li nòmal chak mwa. Gen moun tou ki di, ah bon, piki an, m pa fin renmen piki an, e mwen prefere ti konprime a. Bon timoun, fò m di nou sa, m te konn pran ti konprime a, men ti konprime a fòk ou sonje pou pran l chak jou. Lè w bliye, bon, si w bliye yon jou w pa pran l, sèke ou kòmsi, e kòmsi w te lave men si a, ok? Lè m vin Brezil, mwen vini, m pa gen pwoblèm a sa Ayiti a, a vrè di, timoun, m pa gen pwoblèm avè l. M reziye m lè sa vini pou mwa, li fè mwa, m pa gen pwoblèm ansanm avè l. Epi lè m vin isit Brezil, mwen pran sa Brezil lan. Sa Brezil lan li menm li vrèman diferan pa rapò avèk sa ke m te konn pran an Ayiti a. Sa se eksperyans pa m m ap di nou, ok, paske m pa ka di li konsa pou tout lòt moun. Lè m vin vini isit mwen pran sa Brezil lan tou ki se piki 3 mwa. Ou pran l pou 3 mwa. Chak 3 mwa, w al renouvle l ankò. Epi mwen pran l pou yon premye 3 mwa. Mwen atann ke l pral fè menm jan avèk sa Ayiti a. Aprè 3 mwa, règ la pral vini. Se pa vre ditou, ditou, ditou. Se vrèman konplètman diferan. Mwen rete, mwen pran l, règ pa vini. Lè l bout m ale, m al lopital la, m al reponn ankò, lè m rive lopital la mwen di sa. Yo di non li pa anyen, li pa pwoblèm bagay. Oblije ou konnen ou fèk vin nan peyi moun yo, fòk ou travay e ou deja gen timoun deja. Epi mwen kontinye pran l, timoun fò m di nou sa byen, mwen fè 3 zan ap pran l, règ pa janm vini. Chak m al lopital pou sa, règ pa janm vini, doktè yo di yo li pa anyen, se pa yon pwoblèm li ye, bagay sa yo, mwen rete konsa. Epi. Se te la m t ap kanpe videyo a, nou gen rès videyo k ap vini aprè, kote ke m pral rakonte lè m te kanpe l, kòman sa te ye, kòman tout bagay te pase, e pandan m te ladann nan, kijan l te konn fè m, kijan m te konn santi m. Timoun, konsèy pa m pou nou, toujou planifye lavi nou, toujou planifye pou nou fè kèlkeswa sa ke n ap fè a. Ok! Si w renmen videyo a, pa bliye pataje l, like, kòmante, eksplike m eksperyans pa w si w fè l deja, si w gen ide pou w al fè l, kòman tout bagay ye. Pa bliye nou se zanmi pou nou kominike, pou nou pale, dyaloge. Ok mes amours m renmen nou anpil. Rete branche pou lòt videyo k ap vini aprè a ok.